Kesyon finans se toujou nan peyi Lèzetazini ke l te ye. E yo montre tou gon ansanm de reyiniyon moun ki te fè tèt li pase kòm kesyon moun k ap travay nan Depateman Deta se toujou nan peyi Lèzetazini. Donk, pa gen wout pa bwa, sè ke si gon pati nan krim nan ki òganize sou teritwa meriken yo, fòk Lèzetazini li menm, bò kote pa l, degaje l nwa su blan, montre e li pa fèmen zye l sou sa ki pase a. E nou menm chak jou n ap swiv pwosè sa a, n ap gade, nou wè gen anpil gwo revelasyon k ap fèt. E Lèzetazini li menm l ap chèche lave tèt li pou montre ke sa k te pase a, li pa enplike de prè ni de lwen ladan. Donk, s on dosye konsa n ap swiv. Yo pase nan plizyè peyi, pandan plizyè lane yo ap mennen ankèt, Repiblik Dominikèn, Lakolonbi, Ayiti, Jamayik, e pa bliye gen de moun yo arete nan peyi sila yo. Donk pwosè a ap avanse ase byen e nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa jiri a pral di nan kad dosye sa. Èske pwosè sa se pou konnen verite sou ki moun k asasinen Jovenel Moïse oubyen konnen rezon ki fè ke moun yo te chita nan peyi Lèzetazini Damerik pou yo fè konplo a pou yo asasinen prezidan an? Èske se sou konplo a ki fèt lakay yo a y ap estatiye oubyen se gade pou wè koze asasina a menm? Ant 2 pwen sa yo, kiyès ladan yo ou santi tribinal la fokis ladan l? Bon, e nou kapab di tou de. Nou kapab di tou de poukisa? Se paske oparavan, raple w, sou administrasyon Biden nan, yo te klase dosye a. Men avèk administrasyon Trump lan, se ke gen, m ap raple m, madanm ansyen prezidan Jovenel Moïse te menm fè de demach pou ke yo te kapab deklasifye dosye sa. Paske Ayiti se yon peyi ki tou prè peyi Lèzetazini. E nou raple nou nan dènye moman an, se ke administrasyon ki te la a, di yo pote sipò ansanm ak prezidan ayisyen an, se konsa pou mouri. Donk yo ap eseye montre ki kantite konplo k te nan konplo. E pandan ke yo ap chèche fè limyè sou dosye a, yo menm yo ap chèche retire tèt yo tou pou montre ke yo pa enplike nan sa k te pase a. E an menm tan tou, gen anpil verite nou menm n ap vin dekouvri, n ap konprann kisa k ap fèt nan peyi Dayiti. Gon seri de moun ki fè tout tan yo k ap di w gon kesyon blan, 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 yo pa la blan an. Gon maladi blan nan peyi Dayiti, n ap vin dekouvri ke se manti yo te konn ap ba nou. Zafè gon nèg ki sot kote l soti sèlman debake pou di w konsa l gen blan ansanm avè l, se pa laverite piske la kèlkeswa sa ke w di a fò w ka pwouve l. E gen youn nan kesyon yo te poze Rodolphe Jaar ki te ekstrèmeman enpòtan pa rapò ansanm avèk kesyon sa w poze a Guerrier, sè ke Jaar di li rantre nan konplo a se paske li t ap rete tann lè ke gouvènman an monte selon sa yo te pwomèt li, yo t ap lave l nan peyi Lèzetazini, piske li pa kapab retounen monte Ozetazini apre yo te fin depòte l. Li ta pral poze moun ki te vin kote l la kesyon lè ke l al patisipe nan reyinyon ansanm avèk Badio epi yon sèten de Alexis Francis pou di men kòman nou pral chanje prezidan, kòman nou pral fè fè koudeta san sipò Depatman Deta. Kounya la a, yo pral poze l kesyon, kòman w fè konnen Depatman Deta nan bagay konsa? Li pral di, a se sa m toujou tande, men w pa ka pwouve l. Tout sa w di, fò w ka pwouve l. Donk, la nou menm n ap vin konprann ki kantite manti yo te konn ba nou. Gon maladi blan nan peyi Dayiti. E kèlkeswa moun nan, depi l tande yo di blan meriken, tout lòlòj li vire, li pa bezwen konn ki blan. Sa kapab rive se rive moun nan rive devan devan Washington epi li fon foto oubyen l rantre nan Nasyonzini l fon foto apre sa l tou blan. Wi, moun nan al kache Lagonav epi l di w l te Washington l al rankontre blan. Men, ann vini sou ti detay sa yo. Konbyen moun tribinal lan deja tande? Donk, e nou kapab di yo kòmanse ansanm avèk temwen okilè yo, Martine Moïse, pitit prezidan Jean Maly Moïse, apre sa yo tande medsen yo, e donk medsen ki te opere Martine Moïse lè ke l te soti nan peyi Dayiti rantre Ozetazini pou vin pran swen. Apre sa yo tande medsen lejis ki te fè otopsi kadav prezidan an. Apre se ajan FBI yo ki te, pandan yon bèl bout tan, ranmase tout done, gen de mesaj nèg yo te gentan efase yo, eseye retrase yo, vwayaje ale nan plizyè peyi pou yo jwenn yon pakèt detay sou sa k te pase a. Donk, apre yo menm, se te John Joël Joseph yo t ap tande. Donk, yo fin tande John Joël Joseph. La a, se Rodolphe Jaar ki fin, alò, pwokirè meriken yo fin entèwoje li. Donk, gen 2 avoka nan defans lan ki gentan kont entèwoje l. Rete 2, demen si Dye ve, m panse ke y ap fini ansanm avè l, epi pou yo kontinye ansanm avèk lòt yo. Mwen sonje tribinal lan te tande tou pa Zoom, pa konferans, jij Jean Rouger Noelcius. Se nan menm pwosè a. Donk, m panse se te avan yo te tande l. Ah, se pa nan pwosè a dirèkteman, se te avan. Donk, m panse ke l ap gen, l ap gen pou l vini tou. M panse sa. Li gen pou l vini. Kounye a. M a gen pou m a gen pou m reverifye lis la pou m pou m ka pou m ka pou m ka konfime pou w. Yo di enfòmasyon ta fè kwè ke John Joël Joseph l aksepte bwè kalalou an E li deside pale e l di anpil kichòy. Anpil moun swiv ou atravè paj ou, yo swiv Enfo Bèto tou. Kisa jodi an oditwa Boukante Lapawòl la dwe retni nan tout deklarasyon John Joël Joseph fè yo? An konklizyon, kisa piblik ayisyen an, moun ki sou tout medya, Radyo Mega, Ini FM, Max FM, tout lòt radyo yo nèt an jeneral, Kisa yo dwe konprann de deklarasyon oubyen soti John Joël Joseph la? Donk, nou menm nou kapab di an rezime sè ke premye moun ki touye prezidan Jovenel Moïse se lè Ayisyen. Pa rapò ansanm avèk sa John Joël Joseph eksplike e montre w kòman nan peyi Dayiti pa gen okenn kontwòl ni nan kesyon fwontyè ni ladwann, pa gen okenn kontwòl nan peyi a. E atravè temwanyaj John Joël Joseph, li montre ke pa gen lavi pyès Ayisyen ki epanye. Paske si gen plizyè konplo ki mare pou yo asasine yon prezidan konsa, donk si w leve, ou pase jounen an, ou rantre lakay ou al dòmi, se Bondye k ap voye je sou w. Pa gen pyès moun ki gen kontwòl sou peyi a, paske kòman w te ka konprann yon nonm soti nan peyi Dayiti, li rantre Ozetazini, donk l al patisipe dan dè reyinyon, lè l rive yo voye l tounen pou l vin diskite ansanm avèk ekip Fantom 509, e lè ke l vin diskite ansanm ak yo, gon lis Fantom pral ba li pou l voye bay CTU pou yo achte zam. E zam sa yo, yo eksplike ke, alò selon deklarasyon John Joël Joseph, yo pral pase an Repiblik Dominikèn ansanm ak yo pou kapab rantre nan peyi Dayiti pa elikoptè. Donk, ou wè la a pa gen okenn kontwòl nan peyi a. E non sèlman sa tou, kesyon ransèyman nan peyi a, bagay konsa, pa genyen l. Paske John Joël Joseph eksplike, yo t ap pran prezidan an apati de mwa jen, se te ka yon sèl. Lè yo t ap pran l lan, mesye yo te vin kote l, pou n byen di Solaj, Vincent, ansanm avèk Kolonèl Mike, yo te chita pale ansanm avèk li, pou ke yo te pran prezidan nan Dèlma 75. E te genyen yon sèten de Alex ki t ap vini ansanm avèk yon pwazon pou bay prezidan an. Donk, pwazon sa a, sè ke prezidan an pa t ap kouche, li t ap just rete konsa, de je l kale, l ap gade, se vwa yon sèl moun li ka tande. Sèl moun sa a ki pale ansanm avè l la, se li l ap pran lòd nan men l, tout sa l di l fè, l ap fè l. Yo t ap debake ansanm avèk yon gwo kamyon. Yo t ap rantre sou machin prezidan an, yo pran l, yo fè sa yo gen pou yo fè ansanm avè l. Si genyen rezistans, ajan k ap tire, yo t ap elimine ajan yo, pran yo, mete yo nan machin nan epi al jete kò a. Epi nan menm jounen sa, sè ke ajan FBI yo dekouvri apèl ki te gentan fèt. Doktè Christian Emmanuel Sanon te gentan rele lopital nan peyi Dayiti pou di prepare chanm pou li, pou si tout fwa gen moun bò kote pa l ki blese, donk pou yo te kapab al ba yo swen. E non sèlman sa tou, yo prezante ansanm de mesaj, ansanm de foto, videyo, ansanm de rankont ki te fèt ant de moun ki andedan gang nan peyi Dayiti pou te kòmsi nan sans bese tansyon an bò kote pa yo si tout fwa prezidan tonbe. Sa montre tou nan ki nivo lajistis nan peyi Dayiti kowonpi paske on prezidan pa ka eli, on prezidan soti nan eleksyon, on prezidan lejitim epi pou gen tout konplo sa yo k ap mare sou do l e se de jij nan lakou kasasyon ki enplike. E sa k grav la, yon jij jan ke w te mansyone l talè a, yon jij fè yon manda kont prezidan an. Donk, manda sa a, n ap raple li kòmanse nan Peti Bwa e menm manda sa a al rantre kay prezidan an 7 jiyè 2021 al asasinen l Guerrier. Kounye a, piske John pale, li bay anpil enfòmasyon, èske l site non de moun? Paske w ap dakò, Misye se te yon manm enfliyan nan SDP. Chak samdi l te toujou pran randevou nan Radyo Karayib ansanm avèk ekip li nan emisyon Ranmase pou l al pale. Se yon nèg ki te ansyen senatè de la Repiblik tou, men fò m di w se te e misye ki te pòtpawòl gang sa a, sosyete a petèt pa janm konnen l. Se misye ki te pòtpawòl Amaral Duclona ki te konn jere politik nan gang ki te genyen nan zòn. E gang nan espas kote Isca te ye an, n ap pale zòn Belekou, se la misye te ye, misye te anba lobedyans Amaral Duclona. Men misye se yon nèg tou ki te trè enfliyan nan Lavalas avèk nan Verite Lespwa. An tèm de kòdinasyon, kòman misye chita opozan fas avèk Jovenel Moïse yo? Donk, nou kapab di, John Joël Joseph eksplike ke non pastè Christian Emmanuel Sanon kòmanse site nan ansanm de rankont li te genyen ansanm avèk ekip SDP. Se apati de janvye 2021, piske se ekip SDP a, SDP, padon, li eksplike ki vini ansanm avèk kesyon jij lakou kasasyon pou ranplase Jovenel Moïse. Se vre, nan ansanm deba ke yo t ap fè devan laprès yo pa t mansyone sa, men premye fwa l tande pale de Christian Emmanuel Sanon, se nan reyinyon ansanm avèk ekip SDP. E moun ki pral konekte l la, donk, gon ti detay ki ekstrèmeman enpòtan pou nou bay moun yo, se ke fason yo prezante nou John Joel Joseph nan peyi Dayiti ansanm avèk John Joel Joseph n ap gade nan tribinal la, se de moun ki konplètman diferan. Donk m pa konnen si se nan sans pou montre ke a s on vye senp ti bandi, s on chofè, s on pòt pawòl ki gon pase yon ti jan konplike nan Site Solèy. Non. Donk John Joel Joseph sa ki nan tribinal la k ap temwanye a s on lòt reyalite. Donk pou nou byen di, li eksplike ke se apati de fen janvye li pral kwaze ansanm avèk pastè Christian Emmanuel Sanon atravè yon zanmi yo genyen an komen, donk se zanmi sa ki te rele l, yon sèten de Willy Louis ki rele l ki di l konsa gon moun ki enpòtan ki mande fò m konekte w ansanm avèk li pou kapab pale. Donk Willy sa li eksplike ke se nan kabinè ansyen premye minis, kòman premye minis sa rele ankò, Alexis je crois, lè sa Préval te prezidan. Jacques Edouard Alexis. Li te konn tou, egzakteman. Donk yo te konn wè lè l konn al prale nan palè epi yo konn gen salitasyon, lè ke l rele li pale ansanm avè l epi sa pa ta pral pran anpil tan nan demen li ta pral kwaze ansanm avèk pastè Christian Emmanuel Sanon. Lè l kwaze ansanm avèk pastè a, pastè a eksplike l ke li t al patisipe nan kokennchenn reyinyon nan Depatman Deta nan peyi Lèzetazini kote yo t ap prezante ansyen prezidan Era Abraham kòm fiti prezidan ki pral ranplase prezidan Jovenel Moïse e li menm li vin la kòm premye minis. Donk, an se sans, lè l mande kiyès ki ba w kòdone m, m pa konnen w, kòman w fè vin tonbe sou mwen konsa? Se te yon sèten de Baltaza, Bob Baltaza ansanm avèk Elèn Maniche ki ta pral bay nimewo John Joel Joseph pou ke pastè Sanon kapab pale ansanm avè l, puiske Elèn Maniche te fè konnen. John Joël Joseph s on ekspè nan kesyon konstitisyon nan peyi Dayiti, si ke pastè Sanon wè ansanm ak li gen kèk bagay li kapab eksplike. Donk, lè ke yo poze John Joël Joseph kesyon kote w kwaze ansanm avèk Bob Baltaza sa a, li pral eksplike ke s on sèten de Dumel Joseph ki se zanmi l, li te kwaze nan Washington pandan ke yo t ansanm, epi l ta pral prezante l Bob Baltazar, e l ta pral di l Bob Baltazar se moun k ap travay nan.